E kijan nou ye guys? Non pa m se Roosevelt Lamy. Nou konnen mwen sou rezo sosyo yo sou non Romero L'Impulsif. E m deside lanse yon ribrik ki se Culture Générale et Football, paske nan moman la nou nan yon peryòd ki byen detèmine ki se World Cup oubyen Coupe du Monde oubyen jan n ta ka rele l la. So mwen menm m deside lanse yon ribrik la ki se Coupe du Monde e ki se Football et Culture Générale, kote ke a chak match n ap prezante peyi yo, n ap prezante kilti yo, gran moman istorik yo, e n ap eseye fè l brèf, nou p ap fè yon bagay ki twò long. N ap fè l trè kout epi pou nou kapte atansyon nou. So, m konte deja sou kolaborasyon nou tout. Se yon grann premyè. M konte sou sipò nou dabò. N ap pataje, kòmante, kritike tou s'il le faut, epi pou nou ka amelyore. Donk se mondyal, se foutbòl, se summer time. Donk n ap fè yon bagay ki nèf, yon bagay ki nouvo. E m konte sou sipò nou. M timid, se premye videyo. Ok guys, n ap ba ou bagay ki pwòp, ki byen edite tou, ki byen klere. Bon, konte sou sipò nou. Ok, tchaw, mèsi deja.